guys, kòman nou ye? Se Gardy Loïc lan kay la ansanm avèk nou la. Ankò yon fwa, m pral fè yon bwason pou nou ki ekstrèmeman bon. E m ta swete ke ou menm ki lakay ou, pandan ke w ap gade videyo sa, aprann fè l menm jan ansanm avèk anpil lòt moun ki souvan bezwen konn kòman pou yo fè bwason sa ki ekstrèmeman bon. Kòman bwason sa rele? Li rele anti-stress. Anti-stress, ou kapab fatige, mari a kapab fatige oubyen madanm fatige, ou menm ki mari a, ou kapab sèlman di, cheri, m ap fè yon ti bwason pou ou, pou m retire fatig sa. Ou menm madanm tou, ou kapab di l menm jan tou, ou di, mesye, mari m, oubyen kèlkonk, m ap retire strès sa, ban m fè ti bwason sa pou ou. Trè cool, trè senp, epi w ap wè kòman li prale. Alò, m p ap rete lontan, mwen se mwen menm avèk zanmi m Ronald ki pral fè bwason sa. M panse ke anpil nan nou pral apresye l. Ann swiv avèk, ann al swiv avèk mwen kòman sa ye. Ann al. Hi guys, welcome to Laury G Show. Pa bliye, jan ke m te di nou l deja, mwen menm avèk zanmi mwen ki se bon patnè mwen, ki se Ronald, ki va ansanm avèk mwen, nou pral fè yon bon bwason, yon bon ji, e ki trè bon, trè bon. M swete ou menm ki lakay ou tou, pa neglije fè l pou mari w, madanm ou, pou moun ke w ansanm avèk li a, pa neglije. Ebyen se moman pou m prezante nou Ronald, zanmi pa m, sa k ap fèt? What up, bro? Sa k ap fèt? Ben, non, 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 sa va, nou pa ka pale. Oblije kore, hein? Kòman ye la, Trè byen. So, Ronald, se moman tou nou pral fè, nou pral montre moun yo. Alò, di moun yo kiyès ke w ye. Mwen rele Ronald, se zanmi Laury J. Aktyèlman la, nou travay ansanm an konsètasyon kòm patnè ke nou gen chanm chanm tou byen nou toujou fè ansanm, nou gen yon pakèt lòt bagay. M prezante nou eskiz nou aktyèlman la paske nou pa gen chanm chanm la pou demoutre nou guys. Men se yon pwodui la tèlman aktyèlman la k ap bay pwoblèm nan moman sa. Se akoz de kowonaviris la la ki fè anpil moun pa ka mande pou chanm chanm nan. Ou konnen anpil akoz de kowonaviris la, tout moun ap di kote chanm chanm nan, kote chanm chanm nan. Se sa k fè nou pran yon ti break la. Apre kowonaviris la la kounye a la. Tout moun prepare nou, n ap jwenn. N ap jwenn. Ebyen Ronald, nou p ap pran tan, jan m te di nou an deja, nou pral montre moun yo kòman pou yo fè, kòman pou yo fè bwason sa ki se anti-stress, kòm ou deja konnen l deja, tout moun yo deja konnen, nou pral montre yo kòman pou yo fè l. Ou kapab fè. Ou konnen bwason sa se yon bwason malelve anpil. Mechan anpil. Mechan anpil. Ebyen Ronald, sa n ap fè, sa, pou nou kapab eseye montre moun yo, se sa, se lèt la ke nou genyen. Rezon fè w wè lèt la parèt nan sans sa a, ou kapab eseye wè kote ke se parapò avèk, parapò avèk, talè, parapò avèk, e nou te oblije fè lèt la jis pou nou mete glase, paske ou konnen, yo souvan di sitwon avèk lèt pa melanje, ebyen nou pral montre nou sa yon lòt fason ki, sa k rele sitwon a lèt pa melanje a, pa gen sa. Non, mwen menm avèk Ronald, nou pral montre nou jan pou nou fè l, meyè fason pou nou fè l, pou nou kapab eseye fè l menm jan tou pou lòt pa, pou moun lakay nou. Ann swiv ansanm avèk nou. Kisa nou fè, Ronald? Nou sèlman ajoute lèt la la. Bon, ti presizyon n ap pote pou moun yo. Nou wè, gade sa byen. Nou wè gen de diferans. Ou wè sitwon an, men lèt la. Egzakteman. Men sitwon an, men lèt la. Sitwon, lèt. Sa vle di ke sa vini, ou mete sa nan glas ou, ou vini pale de sitwon. Just pou nou kapab eseye sa ke nou fè, nou oblije sitwon an, ou kapab pran sitwon an, ou ajoute l la, Ronald. Sitwon an, men sitwon an la. Men sitwon yo la. Sitwon yo la, epi ou kapab eseye, e, nou wè li, ou kapab eseye wè sitwon yo. Sitwon yo yon lòt koulè avèk glas la, nou pa t vle ajoute glas la konsa. Sa fè nou melanje l konsa. Sa fè nou ajoute lèt la. Jis pou nou kapab eseye fè li, pa bliye, bwason sa, nou pa fè l avèk sik. Nou pa fè l avèk sik, Ronald, e jan nou kapab eseye di moun yo, sa se avèk lèt ke nou fè l la, avèk lèt Nestlé. Men lèt Nestlé a ki deja la. Men lèt Nestlé a, bagay sa yo. M ap sèlman ajoute lèt Nestlé a pou nou ajoute nan. Nan blendè a. Nan blendè a. Paske nou bezwen likid pou nou kapab eseye fè sa ke n ap fè a. Ladan, ou kapab eseye wè l la. Nou p ap mete, nou p ap met dlo, e sa k fè ou kapab eseye wè l nan sans sa. Kisa nou fè toujou? E nou pran, e n ap ajoute ti esans. Gen esans nou la. Ah, esans lan. Men fòk ou gen tip de esans ke ou vle a, bon ti esans poutèt pou sa yo, pou w kapab eseye pran gou ke ou vle a. Ou ka wè la, nou met ajoute ti esans nou, ki pa anpil. Trè, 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 trè cool. Ok. Sa n fè, n ajoute yon ti glas, kòm nou pa met dlo ladan l, n ajoute yon ti glas tou piti. Ou ka met yon ti bagay ankò, Ronald? Ou ka met yon ti bagay. Yon ti bagay tou piti ankò. Ok. So, nan lè sa ke ou fè, ou sèlman mete li nan blendè a. Trè fasil, trè senp, epi w ap kapab eseye jwenn tout sa w vle a. Nou balanse. Ou ka wè l la. Ou ka wè li. Sa m di nou sa k ap regle a la. Ou ka wè anndan blendè a pa twò blende. Ou ka wè li. Depi w ap gade bagay konsa, ou gentan wè se yon bagay ki move. Oh, bagay move. Yeah. So, sa n fè la, nou just. Nou just poze l, kounya nou pral, sa nou Epi n ap mete yon ti glas nan vè a la. Ti glas nan vè a la. Hein? Ou pa bezwen anpil, yon de. Yeah. Nou bezwen anpil. That's it. Epi sa n fè, nou sèlman pran blender nou, kisa nou fè? E nou depoze l la. Ou ka wè jan l ap tonbe, vrèman pwès. Ou wè li? Boom. Swiv la. Boom. Bam. Epi maestro, ou konn sa k pase la? Nou just depoze sa. Nou just depoze sa. Sa se nan kad garnish lan. Nou depoze li byen bèl, byen nòmal. Epi sa n fè, Ronald, nou sèlman ajoute chalimo nou la, epi pou n bwè li. Trè senp, trè cool, trè bèl. Sa se anti-stress. Anti-stress, sa se, wè. Sa se anti-stress. Se bwason sa ki trè gou, trè bon. Alò, Ronald, kisa n ap di? N ap di moun yo mèsi. E ou kapab eseye, ann bwè li ansanm. Montre, bwè li pou montre jan moun yo kòman pou yo bwè bwason sa. Fò n di moun yo mèsi tou. Ok. Sa va. Ok. Bagay mechan. Bagay mechan tou. Ou konnen kòman la. Ronald, se kòm nou wè l deja, moun yo kapab eseye wè l, n ap di moun yo mèsi. Mèsi tout moun paske nou te pran tan nou, nou te pran san nou, nou kapab eseye swiv videyo sa ansanm avèk nou, fè videyo sa ansanm avèk nou. Alò, de la, kisa n ap di nou? Pa bliye, ale sou tout paj Gardy Laury yo sou Facebook, YouTube, epi Instagram, w ap jwenn tout videyo yo, fason tout sa ke nou fè yo, w ap jwenn yo tout. Alò, mezanmi, pa pèdi tan, al swiv kòman sa ye, epi nou menm tou, nou kapab di tout moun yo, a byento pou yon lòt videyo. Ronald, w ap di yon dènye mo avan ke w. Dabò, se sa m ap di moun yo. Mèsi, a la pwochèn. N ap pote yon lòt videyo k ap vrèman mechan. Ok. N ap tann kowona fini pou nou vin ak lòt videyo. Yon lòt videyo ki ankò pi bèl toujou. Mèsi tout moun, se te Gardy Laury, se te avèk zanmi mwen ki se Ronald ki la a. N ap fè anpil lòt videyo ankò. Nou menm tou n ap gen chans pou nou wè yo. Mèsi tout moun, se te Gardy Laury. A byento, babay.